Kyèt mesye. Tèlman santi m ap byen viv la moman sa yo. Humm. Tèlman santi m ap byen viv. An verite Dye menn. Wè mesye, gen de frè w genyen menn. Bon, ban m pa pale de sa. Paske wè frè m nan. Bon. Ah, ok, ok, ban m rele madanm mwen. Cheri! Cheri! Kote w ye la cheri? Vin chita la non. Oh cheri, pa kontan menm. Pa kontan. Bon, ou ok. Èske w pa kontan? Pou n ap byen viv konsa. Kounya, lavi nou chanje. Lavi nou kòmanse chanje alò. Egzakteman. E cheri ban m di w. E lòt kont m te depoze kòb pou ou a. Sa k pase menm? Paske m gon kòb. Ou konnen, fò m kontwole madanm mwen. E pa paske m ap veye w non dayè, ou konnen bagay yo. Gras a frè m nan lavi nou chanje. Pale avè m non. Sa w bezwen konn de kont lan la menm? Cheri ban m di w. Gon bagay ki di w, plis ou gen lajan, plis ou pran ti jan tankou pridan. Ou konnen, si sosyete a wè nou gen lajan, yo ka itilize w. So pou defèt nou. Sa vle di ka ka rive, ka gon zanmi k mande w prete yon kòb la, epi w prete l li san ke m pa t konnen, an favè de zanmi w pa vle mare w konnen, epi w retire kòb la sou kont lan epi vin gen pwoblèm. Ann pa pale de sa plis. Ou se madanm mwen dabò, ok? Ou se vi m, ou konn sa deja. So si gen nan kont lan m al tcheke, dayè nou gon prèske nou gon sèl kont. Ok? N ap fonksyone. A vle di, si gon kòb ki soti, m sipoze se menm jan ou menm tou ou ka fè l. Men pa yon bagay ki mal ke sa. Ou konprann mwen cheri? Wi, jan m te di w deja, m jis resevwa yon apèl, men li poko janm di m poukisa m la a non. Ok, no pwoblèm ki pase, se yon moun mwen bezwen pou elimine pou mwen. Men, pandan w elimine, pou w ap elimine moun nan pou mwen, se paske li fè m yon tò. Li fè m abi. Se kòmsi l te tiye m. Paske depi yon moun tiye mari w, monchè li menm, li merite lanmò tou. Mwen t ap pale avèk yon zanmi mwen, mwen te di li te prefere m yon moun. Kounya la, genlè se sa k fè li voye w la. Mwen ta bezwen pou w kapab elimine misye pou mwen. Sa s on ti djòb. Pa rapò a djòb m fè deja, m panse sa s on ti djòb ki pa pi fasil pou mwen. So, il suffit ke ou aksepte epi w vle sa fèt epi sa ap fèt rapid vit. Ok, mwen konprann men moun sa yo mwen ta bezwen pou yo pa viv nan lavi ankò menm paske misye fèm twòp tò humm se tankou wè sèl si w te ka nan plas mwen w tap wè bon banm montre w foto moun ke map di a paske m ta bezwen wè foto li. Ah pandansetan ou di se yon ti djòb humm janm tande yo pale de misye reyaksyon m wè li vin fè la tou misye frajil anpil wi li frajil anpil wi fèt atansyon sa pa ti djòb non ok. Ya men, m pa ta janm fè yon aksyon konsa. Nòmalman m pa ta pral sou kont lan jis retire yon kòb pou zanmi, prete yon moun san ke m pa avèti l. Epi ou konnen, ou konnen ki jan de moun mwen ye, kòmsi m pa yon moun ki tèlman gaspiye. Donk, ou konprann. Ah bon. Non, bon, m konn gen madanm gen je. Lè sa te pi mal la pa t konn gen jan de bagay sa yo. E an palan de sa, jan m t ap di w la, E tout bagay yo fèt. Sanse ke, bon m kapab di w aktyèlman la kote m ap pale avè w la, si pa gentan tonbe, gon kòb k ap tonbe sou kont mwen, yon afè de 500 mil dola. Alò, e pa pou mwen sèl non, alò pou bòs la, ki se frè m nan. Paske 50 trelè, men gentan gen 4 ki rantre, sa vle di, a, frè m nan, m Paske li konn kantite ton yo ban mwen, li konn kantite ton yo. M gon fwa m t ap pale a misye, m t ap esplike misye, m te di misye, men kòman n ap fè tèl bagay, men kòman n ap fè tèl bagay. Misye se yon nèg, m p ap ba w manti, ki te deja konn fè biznis lòt bò a, ki konn tout bagay. Li jis ban m tèl, men kòman tèl bagay fèt, epi mwen menm m ba l tèl rapò, epi tout bagay fèt. E se si m te di w sa deja, nèg dwàn nan, se yon nèg ke m fè anpil konfyans. E misye ap ban m bon randman aktyèlman la. E biznis m t ap pale w pou sò w la, Tout bagay gentan oke la, kounye a la se rete ou rete pou rele sè w la la, pou l vin siyen. Tout tan sa m fè ansanm avè l, ou panse m pa t gentan di l sa? Ou wè la, li rete pou l vin siyen sèlman. Ou mèt di l pou l vin siyen. Non, okontrè, daprè sa frè m, daprè sa l di m, e yon nèg ki pa pale nan bouch, li menm ofri m yon machin pou sè w la. Li pa rekonèt sa. O, o, m t ap pale de li, m t ap pale de sè w la, cheri. Bon, kilè w rekonèt bòfrè sa menm? E, ou wè kote n ap pale a la? Misye gen madanm li. Alò, bon, m te di w konnen. Bon, lè m di w madanm nan, misye gon, depi m te di w sa, misye vin oblije m te alèz. Li te vin sanse di m ke li gen yon demwazèl ke l te konn pale avè l depi lè l te Etazini. Konnen, lè nèg yo rantre konsa, fò yo gen yon moun ki de konfyans kanmenm, yon fi alò. Misye oblije livre m kounye a pou l di m fi sa, sanse ka madanm li. Sanse ka madanm li paske pou nivo misye gentan ye avè l la. Jan misye ap esplike m li a fi sa la. Pandan m ap pale avè w la la, m kwè jodi a la menm ant pita ou demen, li pral prezante m madanm li an. E m ap fè tout efò posib pou ta la. E menm si w pa ta la, pandan nou sou lè li ye, li fin prezante m madanm li, m ap tou vin avè l pou n tou fon yon bagay familyal, yon sipriz. W ap vin la ansanm avè m? Si w pa la cheri. Kote m ap vin? Li ye, bon. Petèt nan lè m ap sòti a, m gen dwa pa vle pou pran lari an. Mwen menm m ap tou fin avè yo nan machin. Epi, epi se ke, wè tout bagay ap fèt. An palan de sa, ou pa kite sè m nan gon machin avan? Cheri, si w di w pa gen machin, ou mechan. Kòman sa? O, cheri, machin nou gen la ou fè sa w vle avè l, men m pral gon dezyèm. Kle pa. Ah, bon, si w bezwen kle pa w cheri, nèg al sou kont lan, epi fè kòmand yon machin. Kapab. Non, bon, cheri, bon, kont lan e pa kont ou li ye. Ou kapab. M ta gen madanm mwen konsa pa ta alèz konsa cheri. M ta gen madanm mwen konsa pa ta alèz cheri. Non cheri, e pa pou 100 rezon nou fè yon sèl kont cheri. Jodi an la nou fè yon sèl kont. Ok, so ou fè sa ou vle. So m pa gen anyen m ka degaje w fè chwa de machin ou, koulè sa ou, machin ou. E pandan ke m ap di w sa, m pral rankontre ak frè m nan la. Ok, mwen ak misye pral rankontre la. Men alò, ou konnen, jodi a se yon jou m fè yon ti mache avè w, n ap fè yon ti desann. N ap fè yon ti al, n ap fè yon ti soti pou n al fè yon ti mache. Ba men chaje, ba men. Bon, men chaje, mwen sa k pase, sa w gen, mwen ap fè yon ti soti, mwen menm jis m ap, ou konnen, mwen menm kanmenm ou konnen, mwen menm fò m chanje, m ap retire. Ah, ou ka chanje, mwen pa ka chanje? Non, be, ou bon, ou bon, ou bon konsa, m santi w pi bon ke mwen. M santi w pi bon ke mwen, cheri. Bueno, mwen fè yon bagay la, m ap tann. Enben, ban m voye w avan w ale, apre sa m ap rele w. Ou pa m pap voye moun. Cheri, rapò a m ap voye ale bay bòs la, ou konnen. Ou konnen. Pa enkyete w cheri, m ap rele w. E, kyèt mesye, gad kòman madanm mwen vini avè m kounye a mesye. Wè lavi, wè la, wè lavi yon gason. Lavi gason se yon bato, espesyalman atis Evens. M pap di aya non, m ap di gras frè m nan, e m ap di Granmèt la mèsi men. Mwen menm pou lavi m chanje konsa jodi a. So, lavi m pa t pi mal ke sa paske m te toujou gen respè madanm mwen tou, so m pa ka pale madanm mwen mal. M te toujou yon bon madanm. So, fè konfyans, li p ap janm twonpe m. Yo, gad jan m alèz. Bon, m al soti a madanm mwen tande papa. Al mache a madanm mwen. Al pran ti van. Ya. So, m panse jan de djòb sa yo pa konplike pou mwen. M se yon nèg lari, yon will pa dman. Depi kote m te gentan di w m ka fè ti djòb sa, so m panse se paske m ka fè l. Pandan w ap pale a, èske w pa gen kèk foto la w ta ban m ka jwenn kèk ti detay bagay sa yo? Wi. Ebyen, vide foto sou mwen. Ou genlè pa vle djòb la fèt tou non jan w ap pale a. Sa misye la. Men montre m yo. Men, men misye. M tande pale m de misye nan zòn nan. Men, n ap jere sa. Epi tou, fò m tou pwofite di w tou, jan de travay sa yo, sitou lè travay la yon ti jan difisil. Nou va pran ti kras kòb. M panse n ap jere sa. Met lajan w prè epi. Epi tou, pa bliye voye foto sa, voye foto a pou mwen. Ok, m ap voye l pou ou. Wi, jan w wè m di w la, pa bliye voye foto a pou mwen. Ok. E, an palan de sa, li gen yon lòt moun ankò, paske li gen yon dam ki ansanm avèk misye tou. Bèl djòb. Se pa pou di lè m di l ansanm avèk li a se madanm ni non, sa vle di li konplis paske li dèyè misye fin tiye mari m, Manmzèl li menm, li bezwen elimine m tou. Konprann? Ban m chache foto a pou ou. Se sa k fè mwen tou di w sa, paske mwen pa bezwen pou kras rete menm. Paske si misye fin tiye mari m, manmzèl dèyè tiye m tou. Bon, depi sa posib, elimine tou de pou mwen. Tanpri. Sa pa chay non, lajan ki pou ede w. Kòb pa ka ban nou pwoblèm pou sa. Ok? Kòb pa ka ban nou pwoblèm. E ban m chache, tou chèche foto manmzèl ba ou pou w wè l. Se li sa. Cheri, e, ou konn ou gen ti pwoblèm a chak moman ke ou gen pou m sòti. Non, pwoblèm sa te la deja. Pwoblèm sa te la deja paske m poko sòti pou pafè. Talè, talè cheri. Talè, wè, e poutèt sa m vin la avè w. E poutèt sa m vin la avè w, paske m konnen si m al di w sa anndan kay la, sa ka ba w pwoblèm. Ou pa konprann mwen non. Si m di w m pral sòti a frè m nan anndan kay la la, sa pral ba w plis pwoblèm. Non, ki ka bay pwoblèm anndan kay la. Non, la, nou nan moman, nou nan ti moman la, kòmsi. Pa, tande cheri, pa tèlman pou sa, pa tèlman sa. Cheri, ban m di w, e, pandansetan, pou mwen menm frè m nan ap pran m nan yon sipriz la, wi. Sipriz la byen, paske sans misye di li pral prezante madanm li, li pa di m egzakteman ki kote non. Ou pa rive konprann sa k ap fèt la. Li di li pral prezante madanm mwen, li pa di m egzakteman ki kote. Cheri, wè la, tande, m te gen foto frè m nan la, si m te wè m ta, oo, misye fin voye yon foto ban m, li siprime l. M t ap tou moutre w misye, paske m pa vle voye w nan twòp sipriz. M t ap tou voye foto frè m nan pou moutre w. Non, kòmsi m te tou konnen l. Sa vle di lè w wè l, ou pa t kòmsi tèlman, ou pa t tèlman, ou te tou di, a, ou konnen, ti mo sa yo. Sa vle di m t ap tou moutre w frè m nan la bro. Alò, pou frè w la pral prezante w madanm li, ou oblije al kote l? Non, nou pral sòti alò, avan. Nou gon randevou, nou gon randevou. Ou konnen cheri, biznis yo. Cheri, kisa k fè n alèz jodi a? E pa kòb? Baby, fò gen tan tou. M ka konprann sa, men ou pa gen tan, paske pa gen tan pou mwen. Baby, ann pa pale de sa twòp. Ann mache cheri. Ann mache paske mwen pa bon.